Medam, mesye, nou pral pataje yon enfòmasyon nou panse ki enpòtan pou ou menm, toujou yon espesyal VHTC Info. Enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan. Petèt ou k ap swiv nou sou Radyo VHTC oubyen Radyo Kreyòl, oubyen HT Light Movie Production, oubyen Jacques Fano TV. Abòne, subscribe, pataje enfòmasyon bay zanmi w pou w kapab wè kijan sa ye. Jodi a nou vle pale ansanm avè w sou yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Kisa pou w kapab fè ou menm ki andeyò de Turks and Caicos Island, de peyi a, ou ta vle retounen nan Turks and Caicos Island, ki prensip ou dwe respekte, ki mach a swiv, kijan pou moun vin nan Turks and Caicos Island. Se sa ke nou pral fè yon ti tan pou nou kapab esplike w jodi a. Men avan ke nou fè sa, n ap fè w konnen ke ribrik sa toujou patwone pa Sony Store. Sony Store ki twouve li depi South Dock Walk, Providenciales, TNK Variety Store avan w pral legliz katolik la Lakyoutann, Do It Center, Providenciales, Grand Tork l ap bay sèvis, Bestes Restaurant, Marylout Gwo Dada depi Kafou Faf Kiz la la a letaj. Fabulous Style Barber Shop ki kontinye la avèk nou, k ap bay bon koup nan Fabulous Style Barber Shop. Global Advocate Solution, Best Price Tire Shop. Sonje Best Price Tire Shop gen yon sèl vandredi avèk samdi, medam e mesye. La, w ap jwenn tout kalite de kawotchou ou bezwen. Achte yonn, w ap jwenn yonn gratis. Medam e mesye, pa anpil fè kont, nou pral rapid esplike w kijan ou kapab retounen Turks and Caicos Island si w te deyò pandan moman epidemi an, oubyen si w vle vin vizite Turks and Caicos Island, ki mach a swiv ou menm ou dwe respekte. Nou pral esplike egzakteman kisa ou dwe respekte. Petèt ou kapab gade yon tablo pandan ke w ap swiv jounal sa la, w ap gade yon tablo. Tablo a gen tout enfòmasyon an kreyòl. An anglè plito, dezole, an anglè. Men nou menm, nou pral esplike l pou ou an kreyòl kijan pou kapab prepare w pou vin vizite Turks and Caicos Island oubyen ou menm ki te deyò pandan moman epidemi an, kijan w kapab retounen. Se sa ke nou pral esplike w daprè otorite Turks and Caicos Island yo ki vle fè si ke yo pwoteje teritwa a pandan moman kowonaviris la, pandan epidemi a ap kreye anpil pwoblèm. Kisa w ap bezwen pou vin vizite Turks and Caicos Island? Donk genyen 4 etap pou yon moun ki gen dokiman imigrasyon li deja, li pare pou vini Turks and Caicos Island. Men premye etap ke w ap bezwen pou kapab respekte. Premye etap, fòk ou fè yon tès kovid 19 oubyen kowonaviris. Donk, ann esplike, èske ou ka senpman fè tès la konsa? Non. Lè w fè tès kowonaviris la, genyen 3 pwen ki enpòtan pou konnen, paske e pa nenpòt tès ke y ap dakò. Men ki 3 pwen ki enpòtan. Premyèman, fò tès kowonaviris la fèt nan yon aparèy ki rele PCR, PCR, PCR. Se pa nenpòt aparèy, nenpòt tès. Se aparèy PCR. Rezilta PCR. Se li yo dakò. Dezyèmman, fòk rezilta a negatif, ki vle di ou pa gen kowonaviris. Twazyèmman, fòk rezilta a pa gen plis ke 5 jou depi ke ou jwenn li. Donk sa vle di depi ke ou fè l, dat ki ladan l lan pa montre ke l gen 5 jou. Li ka gen 3, 4 jou, senkyèm jou a se dènye jou. Donk si li gen 5 jou, fò w refè l ankò. Donk 3 prensip sa yo, ou dwe konnen yo, se pa annik pete kouri al fè tès. Ok, ann ale kounye a la dezyèm bagay ke w bezwen fè. Sonje nou di w gen 4 gwo pwen e n ap detaye yo pou ou. Dezyèm pwen an se ke fòk moun nan peye yon asirans medikal ki kouvri Medavac. Kisa ki Medavac la? Asirans medikal ki kouvri Medavac. Kisa sa vle di? An nou esplike. Sa vle di fòk ou genyen yon asirans ki ka kouvri frè lopital ou pou si en ka ou ta tonbe malad avèk kowonaviris, e fòk asirans sa a kouvri avyon anbilans pou si an ka yo bezwen voye w retounen nan peyi ou pandan ke ou malad avèk kowonaviris nan teritwa a. Donk ou rive, ou malad ak kowonaviris, donk leta pa pral peye avyon anbilans pou ou non, leta pa pral peye kay lopital pou ou, donk fò w gen asirans sa a ke w te deja peye ki pral peye frè sa yo pou ou, medam e mesye. Ekstrèmeman enpòtan, si w pa gen asirans sa, ou p ap ka vin vizite Turks and Caicos Island. Twazyèm bagay w ap bezwen, se fòk ou ranpli yon kesyonè sou kesyon de sante ou. Sa vle di yo pral poze w kèk kesyon sou kesyon de sante ou, w ap ranpli kesyonè sa a. E fò w reponn tout kesyon yo byen, sensèman. Katriyèm bagay, donk tout moun dwe sètifye ke yo te monte sou sit entènèt ministè touris la pou li tout enfòmasyon yo e telechaje dokiman yo mande yo kòmsadwa pou yo kapab voye yo. Sa vle di kesyonè a, tès kowonaviris la, tout bagay sa yo, fò w kapab telechaje yo, asirans medikal ou tou, fò w kapab telechaje yo ou voye l bay ministè touris, yo kapab wè, yo kapab reponn ou. Lòske yo reponn ou, y ap reponn ou avèk yon dokiman ki gen yon so ke ou menm se yon moun ki asire, se yon moun ki nòmal, ou kapab vin nan teritwa. Men ki sit, gade sou tablo a, pandan w ap tande m lan, gade sou tablo a, w ap wè sit la. Se www. www.turksandcaicostourism.com. Sa se sit sa w ap prale ladan l pou kapab egzakteman telechaje tout dokiman sa yo ke nou sot pale de li la, rezilta tès kowonaviris ou, asirans medikal ke w fin peye pou antre nan teritwa a, e ankò tou avèk kesyonè ke w ranpli a pou montre ke ou menm ou nòmal, ou reponn tout kesyon yo byen pou yo kapab ba w so lese pase a. Donk, se konsa l ye wi. Sonje ankò, ou dwe ale sou sit la pou w fè aplikasyon sa yo 72 è avan vwayaj la. 72 è ki se anviwon 2, 3 jou avan vwayaj la. Donk sa vle di li pa ka twò bonè, li pa ka twò ta. Donk fò ke li omwen 72 è pou w ka ale sou sit la pou fè travay sa. Twò bonè a p ap bon, oke? Se 72 è avan, ki vle di anviwon 3 jou pou w ale sou sit la pou fè travay sa, 3 jou avan vwayaj la. Men annatandan, si w vle ale sou sit la pou vizite sit la, pou wè kijan l ye, ou kapab fè sa si w vle. Donk kèk lòt bagay ou bezwen ankò, kèk lòt bagay ou bezwen konnen ankò, sa yo ekstrèmeman enpòtan. Lòske w rive nan Turks and Caicos Islands, si se vizite w vin vizite, oubyen ou te kole avan epidemi an, ou pa t ka retounen nan peyi a, paske gen kèk ti lwa petèt ou pa t konnen de kisa k ap pase nan peyi a. Donk men kèk ti bagay ou dwe konnen, ou bezwen konnen. Premyèman, fò w konnen, se obligasyon pou tout moun mete mask. Wi, se obligasyon pou tout moun mete mask. Ki vle di, depi nan avyon an, fòk ou mache avèk mask ou. Paske lòske w desann, w ap nan pwoblèm si w pa gen mask. Fò w gen yon mask ki kouvri figi w tout tan ou an piblik, ou nan lari, fò w toujou gen mask. Dezyèmman, se yon obligasyon pou lave men ou souvan avèk savon oubyen nenpòt dezenfektan ki gen alkòl ladan l. Twazyèmman, lòske ou rive nan èpòt la, si yon moun pa fanmi ou ki rete nan menm kay ansanm avèk ou, ki te nan vòl la ansanm avè w, ou pa dwe rete pre l. Fò w rete 6 pye de distans de tout moun ki pa fanmi ki nan menm kay ansanm avè w. 6 pye de distans, sonje sa. Anndan èpòt la, ou pa ka kole sou moun, se yon lòt pwoblèm ankò. Katriyèmman, si ou pral moute taksi, donk la, li ekstrèmman enpòtan pou kapab pridan. Otorite ministè touris yo fè konnen gen kèk taksi yo pral otorize pou opere. Si ke w al moute yon taksi, taksi a pa gen so ke li apwouve pa ministè touris pou fè travay taksi, pa moute l. Se menm jan tou pou rèstoran. Si w al manje nan yon rèstoran, li pa gen so sa, pa manje ladan l. Si w al nan yon otèl, li pa gen so sa, pa desann ladan l. Se konsa l ye. Donk sa se aranjman ke otorite ap fè pou fè si ke tout moun respekte prensip yo pou enpeche kowonaviris epapiye nan peyi a. Medam e mesye, nou vle fè yon ti analiz sou kesyon de asirans medikal la anvan ke nou ale. Donk moun k ap retounen nan teritwa a aprè yo fin louvri apati de 22 jiyè 2020 an la, èske se tout moun k ap bezwen asirans medikal de vwayaj pou yo antre nan teritwa a? Mwen panse ke yon moun ki te rezidan nan peyi a, sa vle di yon moun ki gen dokiman, daprè analiz pa m, menm lè otorite yo pa reponn kesyon sa a, men daprè sa ke m panse mwen menm, yon moun ki gen asirans NHIP, asirans ou up to date, ou peye asirans ou, bòs ou peye pou ou, pandan moman ou fè pa la yo, mwen kwè ke lè w retounen nan peyi a, donk asirans ou ap toujou nòmal, m pa panse ke w ap gen yon pwoblèm. Men moun ki, pa egzanp, ap fèk vini avèk premye papye oubyen avèk viza oubyen vin vizite konsa, mwen panse ke moun sa yo kanmenm ap bezwen yon sòt de asirans de vwayaj. Donk sa se pa otorite yo ki reponn sa a mwen menm, donk mwen menm daprè yon jounalis ki konprann bagay yo, mwen kwè ke se yon asirans sante ke w bezwen, asirans medikal. Si w deja gen NHIP, NHIP ou up to date, ou pa dwe, men si w dwe, yo cancel li, fèmen, la ou pa ka konsidere tèt ou kòm yon moun ki gen asirans kanmenm, fò w gen asirans de vwayaj sa pou retounen, pou si an ka ta gen yon pwoblèm. Men si ke ou gen dokiman legal nan peyi a, se pa premye papye, plis ankò ou te peye asirans ou, kat asirans ou toujou up to date, si pa up to date, rele bòs ou, rele moun ou, fè si al nan asirans lan, peye asirans ou pou asirans ou ka up to date, afen ke lè w ap tounen ou prezante kat asirans ou, m panse ke avèk sa ou t ap sipoze pase trè byen. Men, pou m ka plis konfime bagay yo, mwen gen pou m chache plis enfòmasyon nan men otorite konsène yo, pou m ka konfime enfòmasyon sa, men daprè analiz ke m fè, mwen kwè ke moun k ap retounen ki gen pyès nan peyi a, ki te deja gen kat asirans medikal, ou peye, mwen kwè ke ou asire. Ou konprann, nan sans sa a. Men, m ap pral konfime sa avèk otorite yo pou m pote plis detay. Mwen swete ti enfòmasyon sa yo te vrèman yon gran èd pou ou. Donk, se yon moman dedikasyon, se yon ribrik edikasyon pou n konnen kijan ou kapab retounen nan Turks Caicos Islands, ou menm ki te bloke pandan moman epidemi an, oubyen ou ta vle vin vizite. Pou plis detay, ou kapab toujou ale sou sit ministè touris lan pou kontakte yo nan turksandcaicostourisim.com, oubyen ou ta bezwen plis èd tou, ou kapab toujou kontakte nou sou WhatsApp nan 649 345 45 27. Mèsi anpil tout moun, sonje abòne oubyen subscribe e pa bliye pataje enfòmasyon sa yo. Babay, ret djanm, ret solid.